ki se le mont trè wo. Le mont trè wo tradui an ebre Elyon oubyen Elyon. Se yon tit ke yo atribiye a Lesenyè, Letènèl, El Elyon, pou kalifye Bondye kòm yon Bondye ki souveren e yon Bondye ki plase odesi de tout bagay. Lapè Bondye avè w. Yon Bondye plase odesi de tout bagay. El Elyon, li fè w santi la pozisyon siperyè de Dye. Yon Bondye ki odesi de tout sitiyasyon. Yon Bondye ki gen kontwòl tout bagay. Yon Bondye pa gen anyen ke l pa konnen. Tout sa k ap fèt sou tè a la, menm si w wè lòm nan te moute lestomak li gwosè sa l te ye a, enben gen yon Bondye ki pi wo pase l. Lapè Bondye avè w. Sètadi ke lòm nan gen limit, men Dye pa gen li pa gen limit. Dezyèm mo n ap souliye anndan, twazyèm mo, eskize, n ap souliye anndan premye fraz la, premye vèsè a, se le mo Tout-Puissant. Le mo Tout-Puissant tradui an ebre Shaddai. El Shaddai se yon tit, yon atribi ke yo atribiye a Dye pou montre ke Bondye n ap sèvi a se yon Bondye ki gen tout pouvwa. Yon Bondye ki pa gen anyen ke l pa ka fè. Yon Bondye pa gen anyen ki enposib a li. Yo rele l le Dieu de l'impossible. Sa ki enposib pou lòm nan, li posib pou Bondye. Donk, nou wè yon moun ki demere nan wotè sa a, yon moun k ap pèsevere nan altitid sa a, pa gen moun ki ka fè l anyen. Pa gen moun ki ka manyen pye l, pa gen moun ki ka rache cheve nan tèt li. Se poutèt sa m vin di w aprèmidi a, ou twò lwen pou lòm ta atake w. Ou twò lwen. Nan pozisyon ke w ye a la a, ou twò lwen pou lòm ta manyen yon plim cheve nan tèt ou. Gen anpil moun ki toujou met nan tèt yo malgre yo anndan legliz, ke gen moun ki ka fè yo yon bagay. Gen moun ki ka fè maji dèyè yo, gen moun ki ka tann anbich pou yo pou tiye yo. Non! Jis kote w ye la a, Letènèl p ap kite anyen mal rive w. Ou twò lwen. Se pou nou retire nan tèt nou lide ke moun ka fè nou yon bagay. Anfèt, retire nan tèt nou la negativite oubyen le doute, la peur. Paske se gran ènmi de la fwa kretyèn. Anpil de fwa, kretyen ta vle fè yon bagay, men l gen laperè, li pa fè l. Nou wè nan sosyete nou an, sosyete ayisyèn nan, gen moun ki ta ouvri yon ti biznis, men yo di, si m ouvri l, malfèktè a detounen m. Pafwa kretyen pran nan pwovokasyon an tou. Alò lè m di kretyen oubyen moun ki anndan legliz pran nan pwovokasyon an tou. Paske sosyete nou an se yon sosyete ki gen anpil mechanste ladan l. Donk se vre, se evidan, gen kèk bagay nou konn ap viv avèk pwòp zye nou. Donk nou pa ka doute de yo. Men toutfwa, kretyen an li gen yon lòt pozisyon. Nan menm pozisyon ke nou wè Letènèl ye a, se la nou ye tou paske n kache anba zèl li. Lafwa pa mele avèk lapè, li pa mele avèk le doute. Si yon moun gen lafwa, li pa ka gen laperè an menm tan. Donk, yon moun ki kache anba zèl Letènèl genyen pou l rekonèt le Dieu unique. Lapè Bondye avè w. Gen pou l rekonèt un seul Dieu. M pa konnen konbyen de fwa Letènèl ensiste pou l fè konnen pèp la, pou l fè pèp la konnen se sèl li ki egziste. Apre li, pa gen Bondye ankò. Apre li, pa gen Bondye ankò. Gen anpil moun ki tèlman pè, yo rekonèt les autres comme des dieux. Yo rekonèt les autres comme des dieux. Des moun ke yo konn rakonte entèl ka fè mechanste dèyè m, entèl se malfèktè, entèl, sa sa fè pou mwen? Jis kote m kache la, kiyès ki ka manyen yon plim sou do m? Enben, lide sa menm rive anndan legliz. Pafwa, gen de chante moun ap chante fò l mete yon mo dyab ladan l. Fò l mete yon mo baka ladan l. Kisa sa gen avwè avèk louwanj du Seigneur? Il n'y a qu'un seul Dieu. L'Éternel des armées. Il n'y a qu'un seul Dieu. Donk, lafwa, se sa ki fè m pase, ki fè m chape de la peur à la paix. Lafwa m nan Bondye fè m konnen m kache anba zèl Bondye e m se pitit Bondye, pa gen anyen ki enposib pou mwen, menm jan pa gen anyen ki enposib pou Bondye. Le Psaume 24, li di, À l'Éternel la terre et ce qu'elle renferme, le monde et ceux qui l'habitent. Li pa di Lafrik pou Letènèl, Lamerik pa pou li. Li pa di Lewop pou li, Lazi pa pou li, men li di latè antyè se pou Letènèl. Si latè antyè pou Letènèl, sètadi lòm se pou Letènèl, lajan se pou Letènèl, viza se pou Letènèl, kay se pou Letènèl, machin se pou Letènèl tou. Mwen antanke moun ki kache anba zèl Bondye, kisa mwen pa ka gen la? Kisa mwen pa ka gen la? Si latè se pou Bondye, mwen kache anba zèl Bondye. Sètadi, sa m vle a, m kapab genyen l. Le Sòm 91, li dekri Bondye d'une manière spéciale, fason ke Bondye pwoteje lòm. Li eksprime la grandeur de Dieu nan vèsè, nan premye vèsè a, paske li di, Celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Li plase Bondye odesi e l fè konnen Bondye se yon Dye omnipotan. Nan vèsè 3 a, li di konsa, C'est lui qui te délivre du filet de l'oiseleur. Donk, nou wè n ap sèvi yon Bondye ki entèlijan. Gen moun ou tann pyèj pou li la, li pase, ou tann pyèj la la, li pase pa isi. Donk, L'intelligence de Dieu fè ke pandan ke nou anndan Bondye, gen moun si l tann pyèj la pou nou, nou pap pran ladann, paske Bondye konnen tout bagay. Pandan se tan ke Bondye ap gade nou, enben, l ap wè tout moun ki pa vle wè l, l ap wè tout moun k ap.